Yon gwo bonswa pou nou tout sipè fan Don Lakay Promo. Se avèk anpil plezi jodi a pou mwen pote dènye nouvèl depi Washington kote ke Donald Trump, ebyen misye ale. Ebyen manda misye ki fini, ebyen misye ale. Ebyen apre anpil tire pye, anpil lit kote misye t ap di non, Joe Biden pa gen eleksyon. Definitivman, ebyen jodi a misye pran avyon, misye ale. Ebyen misye bay Casa Blanca, ebyen Donald Trump ou pèdi batay la nèt. Ebyen jan n ap gade l nan videyo a, se konsa ke sòlda yo t ap prepare yo pou yo kapab resevwa depa Donald Trump. Ebyen Ozetazini aktyèlman la ki devni yon peyi byen sekirite kote ke tout kote w pase ebyen sekirite nan lari pou ap bay larive de Joe Biden anndan Casa Blanca. Ebyen Donald Trump ki pa pral patisipe nan seyans seremoni Joe Biden jodi a, ebyen se pou la premye fwa ke sa fèt pou prezidan pa akeyi rive nouvo prezidan. Ebyen misye ki pap patisipe nan seremoni sa jodi a, ebyen sa fè anpil kritik nan mond lan antye kote ke anpil moun ap kritike, ebyen menm si ke ou te nan lit ansanm avèk li, men se domaj ou pèdi eleksyon an, kote ke kounye a ou pral vire opozisyon, ebyen vle pa vle repibliken an ou pèdi l, demokrat pran nan men w. Ok, ebyen si w ta byen jere pouvwa w, ebyen ou ta genyen, ou ta genyen, men si w pèdi fòk ou kapab reziye w ke w pèdi. Ok, ebyen moun yo, se konsa bagay la ye jodi a, kote ke Donald Trump, ebyen misye ki kite Casablanca, ebyen misye pran avyon l ale lakay li. Kounye a mèt Casablanca li pa 2, li pa 3 ke Joe Biden. Ebyen se Joe Biden kounye a ki pral deside, se li menm ki pral fè, ok, ebyen Trump ou pa nan batay ankò. Ebyen misye ki pase 4 an nan, ok, Donald Trump ki pase 4 an nan, ebyen misye ki pèdi batay, ebyen malgre misye t ap lite, misye di non ke vòt li pa konte, de kote ke yo vòlè vòt li, pakèt bagay misye t ap pale, ebyen definitivman, ebyen frè pa m ou pèdi batay la, n ap di w bwa sòt, tchaw, babay, babay, ale. Paske la li pa plas pa w ankò. Lè w te nan konba ak yon nèg, ou t ap lite ansanm avè l, nou t ap konte venn. Ebyen, pèp la li menm, se li menm ki chwazi, se li menm ki bay pouvwa, ebyen ou pèdi, pa gen anyen a wè. Ok? Ou pèdi, fòk ou kapab konsyan ke ou desi, ou pèdi batay, pa gen anyen ankò, se babay. Jan n ap gade l la, ebyen se la ke Donald Trump an pral soti, toutalè, ok. Se la ke Donald Trump pral soti toutalè pou l kapab al pran, al moute elikoptè a, ok. Pou l kapab al moute elikoptè a, pou l kapab ale lakay li, ok. Ebyen, èske misye prale, bon, ou konnen ke misye gen kay nan kat kwen Ozetazini a, nou pa ka di definitivman ki kote misye prale, men se li menm ki deja konnen nan ki kote li prale, hein. Ebyen, apre 4 an, hein, anpil moun soufri, hein, anpil rasis, hein, nan Ozetazini, ebyen, definitivman, Donald Trump k ap kite Casablanca pou li kapab ale lakay li. An nou swiv ansanm moun yo, ok, pandan se tan ke n ap fè ti dyalòg nou ansanm, hein, daprè ou menm, èske w panse ke si Donald Trump te byen travay, èske pèp la pa t ap kanpe ansanm avè li nou ankò? Wi! Men ke, kote ke Donald Trump vin kite rasis la ap vale tè nan peyi Ozetazini, ebyen, pèp la li menm, ki pa asèpte sa 100 pou 100, ebyen, yo fout kraze kite sa, yo di Trump, monchè, n ap depoze w, nou pa t vote w pou sa, ok? Aktyèlman la, ok, Trump ap abiye l, si l ap met soutyen, l ap met soutyen, si l ap met kilòt, l ap met kilòt, si l ap makiye. Ebyen Trump, m pa byen konnen si se boksè w mete oubyen si se slip ou mete, m pa byen konnen Trump. Ebyen kounye a, w ap abiye w vle pa vle, fòk ou bay la. Ok, fòk ou bay la paske kay la pa kay pa w, ou te nan kay la pou 4 an, ebyen 4 an rive, vle pa vle fòk ou lase tenis ou, lase bòt ou bay la blanch, li pa pa w. Men se domaj ke Trump, ou pa pral patisipe nan seyans lan, ok, seremoni an, Joe Biden nan, men sa pa enpeche ke Joe Biden fete, en, paske li pran pouvwa nan men w avèk gwo ponyèt li, pèp la ba li l, en, pèp la ba li l, ok, men si se kontan ou menm Donald Trump se goumen ou ta goumen ansanm avèk li, ok, paske ou lite anpil pou te kapab rete sou pouvwa a, kote ke ou di ke misye pa genyen w, en, misye pa genyen w, misye pa genyen w, enben, bout a bout ke, tout moun wè ke ou pèdi batay, ok, tout moun wè Trump ou pèdi batay, ou pa nan batay ankò. Kounye a se Joe Biden ki pral kòmande, si li pral deside ou pa ladan ankò. Kote ke jodi a, anpil moun, en, ki Tijuana, en, e pral vrèman kontan, en, ebyen, pou yo kapab ale. Ebyen, genyen tou. Pa bliye ke Kamala Harris, ebyen, se kandida pou vis prezidan, sou tikè demokrat nan, ebyen. Se konsa n a swiv videyo a ansanm. Enben, pa bliye ke Washington, aktyèlman la, ki chaje, ki chaje avèk militè, k ap asire sekirite a aktyèlman la. Enben, Joe Biden ki travay anpil, pou l te kapab jwenn plas sa a, kote ke li se. Kote ke li travay, li goumen anpil pou kapab pran plas sa nan men Joe Biden, nan men Donald Trump. Enben, Donald Trump, ki t ap lite anpil, pou l pa t pèdi plas sa, men se domaj ke, enben, misye arive pèdi plas sa. Misye arive pèdi plas la, malgre tout li te lite, malgre tout sa l di, men sa pa rive ke, enben, manda w fini, ti gason, w ap bay tèren an blanch. Pa bliye, ou menm k ap gade videyo a la, enben, ou kapab abòne avèk chanèl la, si w sou Facebook, ou kapab swiv paj la, like paj la, ok? Ou kapab swiv nou sou tout rezo, tout sa n lage pou w kapab toujou jwenn tout dènye enfòmasyon yo. Pa bliye abòne avèk paj la pou w kapab swiv e tout dènye enfòmasyon yo. Ok, se enfòmasyon m ap chache pou nou, pou m kapab ba nou tout dènye enfòmasyon ki tonbe nan tout laktyalite. Ebyen, pandan se tan ke Donald Trump ta pral kite Casablanca, ebyen, avan, à quelques heures de son départ, Donald Trump, se son ex conseiller ki se Steven Bannon. Ebyen, Donald Trump a agacé l'un des stratèges de sa kanpay elektoral de 2016 e ansyen konseye de la Mezon Blanch. Enben, Stephen Bannon, dans le cadre d'une vague de pardon que le président sortant va accorder durant ses ultimes heures à Washington. Enben, Donald Trump ki agrese, enben, ex konseye elektoral li a. Lòt enfòmasyon ankò, enben, Joe Biden, ki devni 40èm prezidan Ozetazini, enben, Donald Trump, aprè l fin pase 4 an nan, ki di babay, ki di babay. Enben, talè konsa ke Joe Biden pral prete sèman, oke. La future administration Joe Biden apporte des changements avant même inauguration. Le médecin chef Jerome Adams a été prié de se retirer sa poste d'administration de la santé publique aux États-Unis, ki se un signal fort de la lutte contre Covid envisagée par Donald Trump. Enben, CNN rapporte que Donald Trump laisse une lettre pour son succès à la Maison Blanche. Rien n'est, pa gen anyen ki fikse nan de sa kontni pou lenstan. La messe où est présente Donald, Joe Biden, fervent catholique, et a débuté à la cathédrale de Saint-Matthieu au moment où l'avion du présidentiel décollait dans le ciel de Washington, a quitté la ville. Donald Trump a quitté la ville. Air Force One avec le couple du présidentiel à son bord pour quelques heures encore. Ebyen, Joe Biden, ki pral dirije l vè le sèvis katedral piblik de Saint-Matthieu, dans le centre de Washington. La présidente de la Chambre des représentants, Nancy Pelosi, le leader de la minorité de la Chambre, Kevin McCarthy, le leader de la majorité au Sénat et le leader de la minorité au Sénat, ki se Chuck Schumer, sont des attendus pour cette messe. Je me battrai toujours pour vous, a expliqué Donald Trump. Portez-vous bien. On se reverra bientôt, conclut Donald Trump avant que resomme à plein temps le régime. J'espère qu'il nous, li espere ke yo pa ogmante pa de 1%. Si le font, je vous l'aurais dit. Nous allons eu des chiffres incroyables pour votre économie qui n'avait jamais a été atteint auparavant. Martèle encore Donald Trump, nous allons le meilleur pays au monde, la meilleure économie au monde, malgré la pandémie qui nous a touchés comme le monde entier. Et nous allons accomplir un miracle avec le vaccin et l'économie va encore se redresser. Souvenez-vous de nous, ajoute encore le président des États-Unis sans prompter pour une fois. Nous aimons, cela a été quatre l'année incroyable. Personne n'a idée comment cette famille fonctionne. Et il travaille pour nous, pour vous, déclare Donald Trump sur un podium. Dans une ambiance de rallye, Donald Trump et Melania Trump quittent Marine One sous les applaudissements leurs proches et les membres de leur famille. Le tout sur une musique militaire. Le morceau de déjeuner, Don't Stop Believin', passe à fond dans les enceintes installées sur le tarmac. Un message d'espoir pour leurs partisans. Marine One atterrit d'où il y a une ambiance de meeting électoral. Ebyen, Air Force One tourne encore au-dessus de la capitale américaine à quelques minutes. Jennifer, she rings out, I'm gonna kill her. Ebyen, se la ke Donald Trump, ebyen, e la première dame, ebyen, yo t ap kite Casablanca maten an. Ok. Ebyen, ok, sa se diskou ke misye t ap bay maten an. We've had an amazing 4 years. We've accomplished a lot. We love the American people. Ebyen, Donald Trump k ap pale, sa se dènye diskou misye t ap bay nan lè ke li t ap kite Casablanca lan maten an. Paske Donald Trump li pa prezidan Ozetazini ankò. Donald Trump l ale, ok. Ebyen, se la ke li pral moute avyon, elikoptè, eskize m, elikoptè a, pou l kapab ale. An nou swiv ansanm kijan sa te ye. Ebyen, sa se yon bèl bagay. Ou fin pase 4 an, ebyen, malgre ou t ap lite, ou t ap di ke li pa sa vre, men ou pa pèdi batay, ebyen, bout a bout ke yon dò fini. Ok, premye dam nan moute, epi misye moute. Misye di fòs, fòs, babay, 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 babay. Misye di fòs, fòs, babay, babay. Ok, moute avyon an. Ok, sa se yon lòt an. Sa se atilye l yo, ok. Sa se moun pa l yo, ki te ansanm avè l yo, ok. Ki prale. Ok. Enben, Donald Trump ki pèdi batay la, hein. Donald Trump pèdi batay la definitivman, hein. Donald Trump pèdi batay la. Enben, malgre ke li t ap lite, hein, li t ap lite pou l kapab rete yon lòt 4 an ankò, enben, Donald Trump, manda w ki fini, pa gen anyen a wè ke manda w fini, ou dwe bay. Ou dwe bay tèren an, ok. Ou te deja gen 4 an ou t ap fete, ok, ou t ap byen pase, ok, ebyen, manda w ki fini, ebyen, ale, n ap wè ankò aprè yon lòt 4 an ankò. Se konsa, se konsa, ok. Ok. Sa se elikoptè a. Ebyen, li pral vole toutalè, ok. Ann swiv ansanm, hein. Ebyen, ou menm k ap swiv nou, ok, jis nan dènye bout videyo a, pa bliye, follow paj la, hein, sou Facebook, Don Lakay Promo. Ebyen, sou Instagram, Don Lakay Promo. E sou YouTube, ok. Pa bliye fè sa, ok. Ebyen, lè w fin gade videyo sa, pa gen de ni twa pou fè, ou dwe abòne avèk chanèl sa, ebyen pou kapab ankouraje travay n ap fè a, ok, kote ke nou chache tout dènye enfòmasyon yo pote ba ou, ok, tout dènye enfòmasyon ki tonbe yo, ebyen mwen chache, mwen pote yo ba ou pou kapab swiv tout dènye enfòmasyon yo, ok. Mèsi tout moun, pa bliye abòne avèk chanèl la, ok, pou kapab swiv tout sa k ap pase nan mond lan, li pa 2, li pa 3, abòne avèk chanèl la.